Bonswa, kouman w ye? Hey, hey guys, bonswa entènèt, bonjou lemond. Jodi a la nou nan kay la, nou nan kay avoka a, papa lavi a. Se li ki vin retire nou anba anpil bagay k ap pase nan konpayi yo. Anpil de fwa nou pa konn dwa nou, Ayisyen. Jodi a la poutèt sa m vin la pou m vin esplike nou ki dwa nou genyen nan Brezil, lè nou nan yon konpayi, kisa nou gen pou n fè, kisa nou gen pou n pa fè. Anpil Ayisyen ki met nan tèt yo, lè yo nan konpayi yo ka fè sa yo vle. Humm, se pa janm vre. Jodi a la, fòk m di nou, lè w nan konpayi w ap travay, gen yon jan pou yo trete w, gen yon jan pou kòmsi chèf la trete w. Se sa k fè, jodi a la nou vin pou nou esplike w, men tout dwa ou genyen nan yon konpayi. Anpil de fwa, ou panse lè w nan yon konpayi, lè ke w pran yon avoka kòmsi pou l fè yon dosye pou ou, men san w pa rann kont ki avoka l ye. Fè anpil pridan avèk sa. Gen avoka ki nan moman la nan Chapeco a ki vrèman k ap bay anpil pwoblèm, pandansetan konpayi yo achte yo, m p ap nonmen non konpayi, nou konn kiyès konpayi yo ye. Anpil avoka konpayi yo achte yo, men tou gon seri de avoka ki pa nan bagay sa yo. Gen anpil avoka tou ki ap travay pou nou. Tankou anpil de fwa nou nan konpayi a, nou gen pwoblèm kòmsi nan bwa nou. Nou gen anpil fason ke nou ka fè kòb avèk sa yo mezanmi. Fè anpil pridan. Sa vle di gen avoka pou nou tou. Se sa k fè ou menm ki bezwen yon avoka, mezanmi, m pap di nou ki avoka pou nou pran, men nou gentan wè ki bò m ye. Jodi a la m avèk doktè a la, m avèk avoka la, nan kay la nan Chapeco. Hey guys, li ede anpil Ayisyen, li ede anpil Ayisyen. Anpil Ayisyen t ap vire ale, kite dileto yo, kite afè yo, men avoka li menm li foure men pou l ede nou. Se sa k fè jodi a la nan kay la, m p ap di lòt bagay, m p ap nonmen non lòt avoka ni lòt bagay. Men si w bezwen yon bon avoka nan Chapeco a la, ou konn ki bò pou w vini. E sa k fè m ap kite logo sa, depi nou wè logo sa, Maestro, depi w wè logo sa, di vire maestro kameramann nan. Depi w wè logo sa, ou gentan wè, m p ap pale, ou gentan wè bagay sa, sa vle di se yon lòt bagay li ye nan kay la. Logo sa, sa k fè, ou menm tou, ki kòmsi, ki gon egzamen ke ou bezwen fè, egzamen nan t ap koute w 300 reais, epi avèk avoka a, avoka li menm li asosye avèk yon lopital nan sant lan, alò lè w vini, li gon diskont pou fè. Se sa k fè, avoka sa li menm li toujou di w ke, anvan ke kòmsi li fè yon dosye pou ou, pou l kadastre w, li di w konsa, èske ou gen egzamen pou pwouve ke ou malad, se sa k fè l toujou di w, pou kapab vin pran ti kat sa pou ka fè yon diskont pou ou, pou ka fè kòmsi yon bon diskont pou ou. Hey guys, se te zanmi pa nou Johnny Bastos ki nan kay la avèk avoka nou, avoka nou, papa lavi nou, ki nan Chapeco, n ap travay pou ou. Baww! Certo, advogado? Certo.